Medya a pa bon vre non, li koze anpil pwoblèm, men li bay anpil solisyon tou. Gade jodi a moun yo nan yon bèl kay. Bon mwen menm m fin fè kay la, m renmen kay. Ayayay. M renmen kay la paske. E mesye a di anvan l antre nan kay la fò l marye. E l ap marye kanmenm. E l ap marye kanmenm. Kay sa tèlman bèl, m tèlman renmen kay la e tout moun renmen l e yo wè se touswit pou m ta marye paske m poko marye. 14 out 2021, Goudougoudou kraze plat atè kay mesye Gwen Samson ki nan Virgile, douzyèm seksyon Aken. Lovin Star Production te pase nan zòn nan, nou filme espas lan, nou poste l sou YouTube ak Facebook, esperan ke kèk bon samariten ka tande vwa mesye Gwen Samson, ki nan moman sa pa t vrèman wè kòman li ta pral refè kay sa. Nou pa tèlman wè leta, nenpòt sitwayen de bòn volonte ki ta vle kontribiye pou yo vin ede w la, li t ap trè bon. Wi, li t ap trè bon pou mwen. Paske menm nou pa wè kòmansman. Ou konn tande yo di w, yon moun rive yon sèten distans, yo di w fè bak, e pa bak nou fè non. Sa vle di nou rekòmanse a zewo. E nou ka di priyè a monte gras la desann paske yon ti tan aprè mesye Samson te kòmanse resevwa kèk ti èd e jounen jodi an finalman mesye Samson gen yon kay tou nèf. Kay sa tèlman bèl, kay sa tèlman bèl, m tèlman renmen kay la e tout moun renmen l e yo wè se touswit pou m ta marye paske m poko marye. Bon non pa m se Jesula, moun Fonnènèg mwen ye. Mwen te ap, se yon follower Loving Star Production mwen ye sou Facebook. Epi mwen t ap gade mesye Sexton te poste la famille Gwen, Samson Gwen avèk madam ni ki te pèdi kay yo, yo pèdi 2 kay nan menm lakou a, e nan tranbleman 14 out la. Epi kounye la, lò m poste yo, epi lò m fin gade yo, epi kounye a m voye yo ba kèlke zanmi ki konn abitye ede m pou m ede lòt moun. Epi te gen Lia Mueller avèk Mike Mueller ki voye 200 dola e ban mwen, m ale m pran 200 dola, mwen bay fanmi yo, m fè pwovizyon pou yo, m ba yo lajan kach. Wi, mete sa yo, retire sa yo pou mwen. Sa k pase, se misye ki te poste bagay la sou entènèt, videyo a. Li te vin la, epi gen plizyè moun ki gade li, gen se zanmi m yo ye, epi yo voye yon ti èd. Men lajan yo te bay la, se te 200 dola. M achte pwovizyon pou nou, men sa m make, sa se Samson, se bagay m achte yo. Sa se pou lòt pitit ou a. Epi men lajan k rete a pou nou chak. Ok? Ok? Epi chak bagay sa yo nou chak ap pran youn. W ap pran sak, w ap pran sak diri. Paske m pa t vle pote lajan sèlman. Sa se pwa. Sa se yon galon lwil. Sa se yon ti aransò m achte pou nou. Men galon lwil Paul Samson. A e pwa ou. Sa se aran an. M pa vle achte epis pou m gate. Ok? Bon, bon, se misye sa pou nou di mèsi, paske e li k ap fè bèl travay sa nan Fonnènèg konsa. Wi. Mwen menm, e pou w mèt sonje, m te di l konsa, parapò se li menm ki fè premyè entèvansyon pa bò isit la, m te di, si se te leta ki te vini, m pa t ap kwè nan leta. Men m di parapò a li menm, m mete espwa ke m ka benefisye yon bagay. Ou pa t sonje m te di w sa, Mèt Son? Wi, ou te di m sa, wi. Bondye te tande pawòl la. Non, l ap fè yon bèl travay. Wi, mwen byen kontan. E menm lè m remèsye Mèt Son anpil, m remèsye Papa Bondye an premye. Wi. Mèt Son dezyèm, epi ou menm m remèsye w osi. Wi, wi. Se moun Ak lòt moun lòt bò yo tou. Moun ki bay lajan se yon dam ki rele Lia. Avèk mari l ki rele Mike. Ou konprann? Epi li te voye 200 dola ban mwen. M di bon, m ap fè yon ti pwovizyon, m pote, epi m ap pote rès kòb kach la ban nou. Ok, madam. Ou konprann? Egal, nou chak vin soti avèk 100 dola, 100 dola. Wi. Ok? Bondye beni nou. Enben bon. An nou di Bondye mèsi. Antouka nou byen kontan. Pito se byen sa yo pèdi, pèsonn pa gen anyen. El te ka pi mal. Se li menm ki te frape. Wi, nan pye te montre nou. Li te frape nan pye. Men. Avèk nan tèt li gwo vin geri. Geri. Men Bondye fè m pa t gen anyen k sot anlè, tonbe sou tèt mwen, sou pati anlè. Piga kay sa la rete l tonbe konsa. Wi. Sa pa t gen moun ladan. E mwen avèk tifi sa a, men dènyè ti pitit mwen sa a, ki te anba l. Anba kay sa a? Wi. Gon espas devan yo soti ladan. Non, mwen menm se devan galri a kote w wè pri plat la m kouri pase wi. E lè m vire gad dèyè m wè kala jan w wè l ye a wi. Epi ti pitit sa ret anba l wi. Se pa lòt bò a ou wè ki kanpe, ki gen wotè a, li jwenn yon grenn blòk ki kraze, kounye a la menm li fin kraze l, li pase ladan l. Lè l vini l di m papi, se pandan m rete konsa m tande yon bagay tonbe sou kabann lan, lè m gade m wè se yon blòk m pa wè kote pou m fè. Epi m wè se yon blòk ki kraze, m fin kraze l, m pase pa nan tou a wi. Moun Fonnènèg yo k ap gade videyo sa, di yon mo. Konprann, nou tande bagay la. E ba li mesye sa l fon bèl djòb li poste li an liy anpil nan nou ap wè li di yon mo kole ansanm ede yo se sa sèlman m ka di mèsi wi chèf. Pa gen pwoblèm. Epi kounyela lòt moun ki wè videyo yo di konsa sak fè nou pa bay yon kay men moun menm moun sa yo konn abitye fèm bati kay pou yo map map fè sa pou yo depi 2011 novanm 2011 kounya te gen nan moun yo te gen Doug Afeld Lisa Crawford Roger Stetzo David avèk madanm ni Sharon Zettles yo yo met yo tout met ansanm avèk lòt moun ke m pa konnen. Yo ranmase lajan, yo voye ban mwen, di m konsa pou m fè yon kay pou moun yo. M ale vrèman, m kòmanse kay la le 24 desanm nan lajounen. Nan fen janvye, kay la gentan fini, nou remèt moun yo kay la, pentire tout bagay. E m satisfè tou, epi remèsiman Bondye an premye, epi Sexton ki te poste moun sa yo sou paj li. E son bèl travay pou nou menm moun Fondènèg ki ap swiv misye, kontinye swiv li, kontinye ede tou nan mezi ke nou kapab pase men anpil chay la pa lou. Yon kay gen dwa koute 8, 10 mil dola ameriken, men si 20 moun mete, l ap fèt. 30 moun, 40 moun mete tou, l ap fèt. E se nan Fondènèg la nou ye. E youn ap ede lòt. Nou gen dwa kontakte mesye Milien. Pase li menm se yon bèl travay l ap fè, nou menm nou wè sa. Li mache, l videotep, li poste yo. Konprann, l ap montre nou Fondènèg, mete Fondènèg sou map la. Ok? Egal, konsa bagay la fèt. Donk kòman travay la te dewoule menm? Ou gen bòs pa w oubyen? Wi, m gen bòs pa m. M gen bòs pa m. Pase m gen metòd pa m tou. M gen bòs pa m pou travay la fèt vit. Ou konprann? M gen, men mwen vin a bòs mwen, mwen peye bòs mwen. Men, sèl bagay, moun yo, fò yo bay yon ti pousantaj pa yo tou nan travay la. Fò yo, yo menm ki bay manje. M jis ede yo bay yon ti sak diri, ba yo yon bal dlo chak jou, ba yo yon sak diri pou yo bay moun yo manje. Men yo k fè manje a byen pase. Moun yo se nou k ba yo manje, bòs yo, nou peye yo chak pa jou epi nou ba yo manje. Wè, nou ba yo manje. Bon, pa gen mo pou nou di w mèsi. Bon, m di Bondye mèsi. Men Bondye se itilize l itilize m mwen menm pou m fè travay la. Ou konprann? Men mwen menm m di l mèsi tou. Wè. M di w mèsi tou ou menm. Paske si w pa t al pran videyo sa a pou moun sa, m pa t ap wè l. Se anchenman an ki vin fè tout bagay yo mache. Ou konprann? Si w pa t al fè sa, mwen menm m pa t ap wè l pou m voye di moun sa yo sa. Yon bèl travay. Si tout moun t ap fè l konsa, bagay yo t ap pi bèl. Wi, nou t ap bon. Ah wi, t ap bon. Nou youn pa t ap devore lòt. Men malerezman pa tèlman gen tèt ansanm sa nan peyi a. Mèsi Bondye nou tout pa menm. Wi. Nou tout pa menm. Yeah. Fò w fon ti pale nou de restoran an. Bon, Bon Zenzenn nan la se. Bon Zenzenn nan nou ouvè depi 20 fevriye 2020. Ok. 20 fevriye sa la, dimanch lan, pral fè nou 2 zan. Ok. O non de Jezi, nou kanpe la, n ap frape toujou menm ti bagay. Se yon fast food la m ap entwodui la pou moun ka konprann. Yeah, paske yo pa abitye avè l. E pa, vwala, se pa chodyè diri, legim, sòs pwa, pwason, kòmsi bagay ki tipikman ayisyen m mete la. Se pate a, spageti a, pate a menm li fè non l deja. Paske moun nan sot Okay, li rele di kite pate a pou li. Moun nan sot Pòtoprens, li rele di kite pate a pou li. Pate a, se sèl bon zenzenn ki fè l konsa. Paske sa, e pa nan bouch mwen l soti non. Se nan bouch kliyan ki fin manje pate a. Ou bay li sou kòmand? Sou kòmand. Si yon moun gen yon aktivite l ap fè, li ta kòmande pate. Wi, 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 nou pote l ba ou. Nou pote l ba ou, kòmande valè pate ou vle pou nou pote l ba ou. Nou gen pate aransò, nou gen pate poul, pate avèk hotdog, gen moun ki vle ze ladan sèlman. A wi, bon pate a menm fè non l. Jan nou fè spageti a tou, pa gen lòt moun ki fè l konsa. Sa a e pa lwen m ap fè m konn sa. Nou depanse pou nou bay bagay nou an gou. M pa fè pate met la. Ou vin la, ou chita, ou. enjoy wifi ou, ou enjoy mizik ou, epi ou manje pate ou. Yo, pate a menm, menm li fè nou. E pa mwen menm, e pa lòt. Spaghetti a nou pa fè l menm jan avèk tout moun. Griyo nou an tou, pa menm jan ak tout lòt kote. Paske li gen gou a bon zenzenn menm. Se menm jan ou antre nan McDonald, ou antre nan Wendy's. Gou sandwich la ye a, se gou a l toujou rete. Ou pa ka chak jou rive pou jwenn yon gou. Nan gen yon sèl resèt. Vwala. Ega se sa m ap entwodui la. Anpil moun konprann li, men anpil pa ka konprann li. Men y ap konprann li. Avèk le tan, y ap konprann li. Wi, y ap konprann li, y ap renmen l tou. Maten an, gen yon zanmi m ki leve m nan kabann, l ap sot Pòtoprens, li pral Okay pou m vin fè pate. Ebyen, dakò madam, se te yon plezi. Ebyen, dakò. Mèsi anpil. Donk, yon pwochèn fwa n ap pale. Mèsi anpil. Mèsi pou patwonaj ou, pa janm, depi lè m fèk gade videyo la, ou pa janm pa pase. Nou oblije fè sa. Nou oblije fè sa. Kenbe Fonnènèg sou map la. N ap fè sa. W ap rive lwen avèk bagay sa. Paske alèd de, w ap rive lwen paske alèd, se sa k fè di w medya a pa bon, men li gen bon kote l tou. Wi, wi. Ou konprann, menm lè se 25 pousan k bon. Ou konprann, se goumen pou nou goumen pou pousantaj la plis. Ou konprann? Medya a pa bon vre non, li koze anpil pwoblèm, men li bay anpil solisyon tou. Anpil. Gade jodi a moun yo nan yon bèl kay. Bon mwen menm m fin fè kay la, m renmen kay. Ayayay. M renmen kay la paske. E mesye a di anvan l antre nan kay la fò l marye. E l ap marye kanmenm. E l ap marye kanmenm. Men Samson te mande pou kay la vè, vè e pwa frans e blan. Madanm nan mande pou kay la woz e blan. Men lè w gade kay gon bèl vèdi, gen pye bannann, gen pye kokoye, gen pye bagay, gen lòt pye bwa, tout vè. Ou foure yon vè ladan. Ou vin pa wè kay la. Ou vin pa wè kay la, kay la fonn nan mitan vè la. Men lè kay sa woz la vin, moun ap pase yo kanpe. Yeah, epi tou, epi tou, kay se pou fanm li ye tou, donk sa fanm nan deside sa k pou fèt. Vwala, fanm nan toujou gen. Enben dakò. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Se te yon plezi. Mè wi. Dakò madam. Mè wi, bye bye.